Kontan fè ti pale avè w maten an. Bonjour Manès, m pa konn si w tande m trè byen. Ou kòrèk. Mil mèsi pou patisipasyon pa nou nan emisyon maten an. M pran le swen pou pale peyi a. Ke sa ki anndan, ke sa ki deyò. M pran le swen pou pale yè, le Cap chéri. M pran le swen pou m salye tout peyi a. Men yè, patikilyèman o Kap Ayisyen, nou te di peyi an, nou ta pwal, nou ta pwal bay Nasyonzini yon repons e si gen malè, yo pa revoke madam Lalin, si yo pa revoke madam Lalin, konnen Moun sa yo, yo iresponsab. Madam Lalin se li m kwè ki detaye rapò ki voye tout rapò bay Nasyonzini an fonksyon de pou de ven yo bay yo, epi l di manifestasyon k ap fèt yo, se bandi k ap fè yo, se kontrebandye. Ebyen yè, m te pran le swen pou m te di N ap bay yon repons e nou te mande, nou te envite lemond pou yo gade sa k pral pase nan nò peyi an yè. Se tout peyi an wi. Men yè nou te di moun Okap yo, moun Lenò, e m te gade Romanès, yon manifestasyon ki gen 5 branch nou te planifye, epi nan menm jou an, olye de 5 branch, ou jwenn plis ke 8, 9 branch manifestan ki yo menm t ap defile nan vil la. Romanès, mwen m te kòmanse nan zòn Madlin, pandan m soti Milo, se zòn lakay mwen, m tou rete nan zòn lakay mwen pou m desann, antre lavil. M pa ka pale maten an pou m pa remèsye moun lari, moun Kafou Madlin, moun nan zòn sa, Galman Dipla, moun Kraze Zo, tout moun sa yo nan zòn Petit Fos Ayewopò, Ebenezer, tout moun nèt, pran Fò Sen Michèl, Foujwòl, Konasa, Chada 1, Chada 2, ki yo menm te nan pakou nan branch kote m te ye an. Nou pa ka pa remèsye tout vil Kap Ayisyen. Nou pa ka pa remèsye tout zòn yo nèt. Nou p ap gen tan pran tan pou n remèsye. Non, nou p ap ka site tout. Romanes, medsen m te wè nan manifestasyon an yè, chapo ba pou nou. Pastè yo, gen nan m te toke men avèk yo. M te wè tou anpil lòt kad, agwonòm, enjenyè, tout ekonomis. M te wè moun taksi moto yo, m te wè machann yo, m te wè moun geto yo Romanes, m te wè papa, manman pitit, chofè taksi, m te wè tout moun sa yo yè. M pa t ka pale maten an pou m pa t retire chapo m pou m salye Okap, pou m salye pèp ayisyen an. Romanes yè, gen anpil ensidan ki rive. Ah wi, m ta pral sou yo, gen makèt, gon makèt m aprann yo piye l, li de kote, yo piye l tou de kote yo. An nou pa, avan menm nou pale de makèt yo, an nou pale de moun ki blese oubyen moun lapolis bay bal ki mouri, ki pèdi lavi yo. An atandan, nou idantifye 2 moun ki pran bal ki mouri, nou idantifye 10 moun ki lopital Jisyen pandan n ap pale la e gen lopital ankò ki gen moun. Kidonk, lapolis nasyonal fè yon veritab masak yè o Kap Ayisyen. Menm lè nou dakò e nou konsidere sa tou, gen de moun ki pwovoke sèten polisye. Men, gen de moman yo pa pwovoke polis yo, epi yo ouvè zam a wotè dòm sou popilasyon an k ap manifeste de bra balanse. Nan sans sa a, moun ki nan 4 kwen peyi an, m te vle avan menm m antre nan entèvyou lan, ke moun ki twouve yo nan Grandans peyi an, Jeremi, ke sa k twouve yo Okay, yè m te wè tout moun sa yo nan lari, Leyogàn, Jakmèl, m te pran leswen pou m tande sa k ap pase Tigwav e Grangwav, e m pa ka di tou pou m pa remèsye moun Akayè, malgre anpil lajan, e zòn metwopolitèn yo, onivo e Pòtoprens, onivo depatman Lwès lan. Epi tou m wè Taba, Taba fè yon demonstrasyon yè. Se yon bagay fenomenal, ikonpri Petyonvil. Pèp ayisyen, m pa ka janm pale modòd sa a ki pran Gonayiv, ki pran Senmak, moun sa yo ki asime responsablite yo, ikonpri Plato Santral, Nòdwès, Miragwàn, m pa te janm panse si m t ap bay yon repons byen planifye, byen òdone a Nasyonzini konsa. Sa ki fè nou plèzi, Romanès, m pa konn si yo enfòme w de sa, elikoptè Nasyonzini yo, nou te wè yo t ap siyone vil Kap Ayisyen yè. Nou kwè repons lan al jwenn mèt li? M pa janm kwè blan sa yo ki antre anndan peyi nou, yo fwe bouch yo nan tout kalite koze. Ebyen sa k pase yè la a, s on po kann ak tout foumi nou bay moun sa yo pou n di yo halte la, yo pa ka vin pote solisyon pou nou. Trè byen. Se nou menm pèp ayisyen ki pou chache solisyon. Mennen kouman zak de piyaj yo fèt senatè Jean Charles? Wi Romanes, m pa fin tande. Kòman zak piyaj yo fè rive konsa a? Nou te remake, chak fwa nou pran lari an, pa janm gen dezòd. Tande byen wi lemonn sa m ap di la maten an. Lè n pran lari an, gen anpil, anpil militan. Menm si gen ki vle fè dezòd, men gen ki di, a, prezidan an la oubyen senatè a la, nou p ap fè dezòd. Ebyen, yè, lapolis nasyonal pa entèlijan. Si yon foul gen 10 000 moun, 20 000 moun, ou ka toujou ba yo gaz, gaye yo wi. Men depi w l ap depase 50 000, 60 000, 70 000 moun, ou pa ka oze 100 000 moun, 150 000 moun pou ap vin di w ap vin bay gaz non. Ou pa ka kraze yon manifestasyon konsa non. Se otomatikman lapolis bay gaz lan. Moun yo gaye nan tout vil lan. Deblozay anndan vil la. Donk ou lage sa k pase la, zak de piyaj ki fèt yè yo sou responsablite lapolis. Nou menm, n ap di pèp ayisyen an, n ap di lemonn, sa k pase Okap Ayisyen an, nou lage l tout responsablite yo sou do direktè polis depatmantal Nò a. E ki sa k pase? Fò m di moun yo sa k pase byen. Ou konnen te genyen moun Nasyonzini ann Ayiti, yo estime ke 10 gwo manifestasyon ki pral konvèje Vètyè, ki pral kanpe kote nou pral delivre yon diskou. Pouvwa a pè bagay sa a. Lè pouvwa a wè elikoptè ap gade anlè, voltije pou yo wè sa k ap pase Okap Ayisyen, kisa pouvwa a fè? Li pa gen lòt chwa. Li kraze manifestasyon an. Romanes! Pandan yo kraze manifestasyon premye fwa, m kanpe nan vil la. Nou rekonstitiye manifestasyon an. Yo kraze manifestasyon pandan 4 fwa. E se sa ki bay rezilta deblozay, kraze brize ki pase nan vil la. Moun ki genyen makèt kraze yo, nou tout konnen, nou se klas mwayèn nou ye. Moïse Jean Charles pa pral pwovoke, Moïse Jean Charles pa pral atake moun klas mwayèn. Okontrè, sa a, li frape nou. Men sa ki enteresan, nou gen t ap mennen yon ankèt, paske yo di nou gen moun ki mouri anndan makèt. Nou t ale sou plas, lè m parèt, m te wè pwoteksyon sivil sot anndan makèt lan, te gen polisye e yo te gen t ap fèmen pòt makèt lan. M kwè se mèt makèt lan. Nou ensiste pou ke n al pran jij depè jodi an ankò, nou an konsiltasyon avèk moun ki anndan makèt yo, èske pa gen moun efektivman ki mouri anndan makèt la? Jodi an, moun ki blese, moun ki mouri, makèt ki kraze, lòt byen moun ki kraze ankò, tout sa yo tonbe sou do lapolis ki pa fè yon travay pwofesyonèl. Ou pa ka wè tout moun sa yo pou ap atake yo. Depi w atake tout foul sa yo ap gen dega. Alòske, Moïse Jean Charles se yon gwo lidè politik. Menm lè genyen 200 000 moun, 300 000 moun ki nan lari an, nou konn kòman pou n jere sa. Ebyen, otomatikman lapolis rive. Pèzib sitwayen, gen moun Romanès ki pa janm nan afè moun non. Yè yo nan lari an. Yo vin nan manifestasyon yè. Gen anplwaye leta yo, gen moun k ap travay nan bank, gen ti machann yo, gen antreprenè yo. Yo tout! Gen moun ki gen tout yon pakèt moun ki pa janm nan fè moun. Moun sa yo di, si yo kite gaz la monte jan yo di l ap monte a, yon moun ki genyen 2 timoun, ou pral bezwen 150, 150 dola pa jou pou kapab mennen timoun sa yo lekòl wi, pou al chèche yo. Ebyen, pou fè bak pou timoun lekòl sa yo, pou prepare manje pou yo lè yo tounen, pou peye lekòl pou yo, pou ba yo rad pou yo mete. Mezanmi, e gen de moun, se dlo yo achte mete lakay yo, pou yo achte chabon. Ebyen, si gaz la monte, jan yo di la, se lafen wi. M tande m tande w di avèk militan yo, m tande deklarasyon senatè Jean Charles, ou di pa gen kanpe menm, jodi a la n ap kontinye tou? Radio Mega. Ekoute, depi yè, gen anpil demann nou fè devan popilasyon ayisyèn nan. Nou di yo, chèche konnen kote Ariel rete. Al monte katye jeneral yo devan kay Ariel Henry. Gwo koze. Toutan Ariel Henry ap sòti, l ap toujou montre devan Nasyonzini pa gen pwoblèm. Toutan minis Ariel yo ka sòti, y ap toujou montre pa gen pwoblèm. Jan minis afè etranjè gouvènman Ariel Henry an al di devan Nasyonzini. Men, sepandan, yè, barikad toupatou nan tout depatman nò peyi an, le Nòdès toujou bloke, e Romanès, manifestasyon yo, nou di moun yo, manifeste nenpòt kote yo ye, jan yo kapab, yo pa menm bezwen al chache benediksyon nan men lapolis nasyonal. Oh, senatè, gwo bagay w ap di la wi. Lalwa di sa, lè w ap fè manifestasyon fò w notifye lapolis 1. Dezyèmman, lè w di yo al kouche devan kay Ariel Henry, gen de moun ki ka di w voye yo al mouri wi. Radio Mega. Non, e pa sa nou di. E pa sa nou di. Nou di moun yo, m pa mande pou y al voye wòch kay Ariel Henry. Radio Mega. Men m di moun yo, Pèzilman, mete gwo barikad devan kay Ariel Henry. Anpeche l sòti. Radio Mega. Se paske l twò lèd. Pa gen moun ki konn kote Ariel ye non li menm. Nou pa konn kote l ye dirèk senatè. Pa gen moun ki konn kote l ye dirèk non. E pase l pase nan de kay wi. Radio Mega. M pa tande byen sa w di Romanes. Mwen di w konsa, kote Ariel Henry ye a pès moun pa konnen l, sinon moun ki nan ekip li, l ka pase primati, li pase nan sou Vivi Michel la, l tonbe lòt kote l al Kanapevè oubyen l moute Petyonvil, ou pa konn kote l ye dirèk. Radio Mega. Si se sa, pèp ayisyen nou fè yon viktwa. M te di nou, gon jan pou n pale avèk bèbè, gon jan pou n pale avèk moun ki soud. Si w pa pale fason pou pale avèk bèbè, avèk moun ki soud, yo p ap tande w non. Ou wè moun bank yo, ansanm avèk Ariel, si yo te entèlijan, depi 22 out, yo t ap negosye avèk pèp ayisyen an. Nou te di yo, ban nou dola, yo t ap bay dola. Nou te di yo desann dola 50 goud. Yo te gen dwa di pèp ayisyen, bon, on sèl kou nou p ap ka desann li 50 goud, n ap mete l 80 goud, n ap mete l 90 goud. Annatandan. Pèp la ta konprann. Yo bon, yo fè tankou dola bese, epi yo fèmen pòt bank, epi an katimini, an kachèt, y ap revini ouvè pòt bank. Ebyen, jodi an, y ap tande rezon. Ou pa wè jodi Ariel nan mawon? Si pèp ayisyen rive fè Ariel mawon, pèp ayisyen se yon gran pèp. Yè, pèp ayisyen dezabiye Nasyonzini ki te fè yon deklarasyon kont li o Kap Ayisyen e nan rès peyi an. Radio Mega. Yè, pèp ayisyen an, li montre se yon gran pèp. E, mesye, Ariel Henry, souple, monte gaz la non. Ou di w ap monte gaz la, mete nan aplikasyon pou mwen non. M ta renmen w fè sa wi. M Li an aplikasyon deja. Arete soti, bon pa arete, dokiman yo, yo ofisyèl. Senatè, nou jis pa ka jwenn gaz la nan ponp lan. Non. M ta renmen wè lè ponp yo gen gaz, epi pou yon moun al pran 3 galon, 4 galon gaz, epi yo di w galon gazolin nan, 170 goud. 570 goud. 570 goud. 570 goud, eskize. M ta renmen wè sa Romanès. Romanès! Ariel Henry t ap konnen ki moun ki rele bon jij la, ki moun ki rele pèp ayisyen an. E gwo koze. Ou wè demonstrasyon k ap fèt la, Romanès? Se egzèsis elemantè wi k ap fèt. Ah bon? Vrè pèp ayisyen an. Piyaj, moun ap mouri, moun ap pran bal, ou rele sa egzèsis elemantè? Radio Mega. Ban m pale avè w. Ban m pale avè w. Moun k ap mouri, se moun de bra balanse. Moun k ap mouri se inosan. Moun k ap mouri se ouvriye yo, se chofè taksi moto yo, se jèn yo, se etidyan yo, se papa, manman, papa ak manman pitit. Jodi an, nou pral rive yon kote, lè pèp sa a, pèp, ban m pran egzanp Romanes. Yè, si m gen yon modòd, Nou di pèp ayisyen an, Okap ayisyen pa egzanp, kraze tout sa ki pou leta yè. Gen bagay leta ki t ap rete? Radio Mega. Paske nou se yon lidè ki responsab. Ou panse ou ka rive la, Senatè Moïse Jean Charles? Ou panse ou menm, Moïse Jean Charles, ka rive la? Radio Mega. Tande byen. Bon, ok, ok. Pa egzanp, Romanes, ann di Ariel gen gaz epi m gon paran ki gen yon ti machin, l ap al peye yon galon gazolin 570 goud. Yon polisye k ap travay 25 mil goud oubyen 30 mil goud lemwa, li pral bezwen 7 galon gazolin pa semèn pou l kapab soti. Sa vin fè l pral bezwen 28 galon gazolin pa mwa a 570 goud. Yon paran ki gen yon timoun lekòl, li pral peye 300 goud ale, 300 goud tounen. Si gen 2 timoun nan 2 lekòl diferan, li pral bezwen prèske 1000 goud pou 2 timoun yo pa jou, pou sèlman transpò. Nan sans sa a, èske nou ka kite, nou ki gon vwa otorize, nou pèp ayisyen an tande jodi a, nou pèp ayisyen apresye. Dayè Romanes, nou bay tèt nou yon tit. Nou di pèp ayisyen an, Mwen se sèvitè yo. N ap di yo tout, Ariel Henry rete yon sitiyasyon ke l met anndan peyi an, Ayiti pral kraze. Radio Mega. Ariel Henry, atravè gaz lan, pral efondre tout fanmi an Ayiti. Li deja efondre yo. Ariel Henry, desizyon l yo, se efondre tout fanmi wi. Desizyon pou l mande Bank Santral finanse defisi bidjetè a pou li. Otomatikman, monte gaz lan, se yonn, li pral kwaze avèk defisi bidjetè ki genyen an. Alòske Ariel Henry pa fè menm yon twalèt, li pa fè lekòl, li pa fè lopital. De bagay sa yo Romanes, on ti mamit di li pral fè 200 goud anndan peyi an, Radio Mega. Li pral kwaze avèk yon koze gaz. Nan kisa nou ye la a? Nan sans sa a, oubyen nou tout mouri, oubyen nou tout viv tankou moun anndan peyi a. E sèl mal, pi gwo mal nou gen la jodi anndan peyi a, se Ariel Henry. Senatè, senatè, ban m gade yon bagay avè w. Ariel Henry, ann pran l kòm yon egzekitan. Ou sot pale de BINUH, ou pale de lentènasyonal, e anpil lòt moun di desizyon sa soti dirèkteman de FMI. Sa w panse ou te manyen FMI tou? Radio Mega. Ekoute, Ariel Henry se yon senbòl. Nou pran senbòl lan pou li menm. Otomatikman nou jete senbòl sa a. Rapid, peyi a pral pran yon ti elan. Yon ti elan avèk yon konsèy deta nou anonse. Radio Mega. Yon ti elan avèk yon premye minis, 9 oubyen 10 minis nan gouvènman, epi nou pral bay yon fèy de wout. Ki sa l pral di? 1, Stope fon monetè anndan Bank Santral. Sa vle di kisa? Desizyon Ariel pran pou monte gaz lan, n ap kite gaz la menm pri li ye a nan ponp yo. 2, Dòla ap desann. pou n pa bezwen monte gaz lan. Avèk 200 dola a, Leta ayisyen ap gen ase lajan nan men l pou gaz lan kontinye achte. Epi tou, genyen posiblite, e nou menm tou, depi sa fèt byen, n ap konvenk gouvènman venezyelyen an pou l ede nou avèk gaz la. Answit, tout desizyon Ariel Henry pran yo, tout desizyon entènasyonal la fè Ariel Henry pran yo, n ap rejte tout. Sa vle di, pou tout bagay sa yo fèt, se Ariel Henry ki pou tonbe. Nou menm, Romanes, ou wè n ap pede plenyen pou yo ba moun yo dola yo, pou yo ba moun yo, e sa n rele 200 dola a. Si Ariel Henry tonbe, nou menm, nenpòt moun ki pral vin pran tèt peyi a, si w pa dakò ak sa yo, ou pa gen plas ou la non. Nou pral fini, senatè. Wi, Romanes. Wi, mwen di w konsa, ann ale, nou pral fini, lè a rive sou mwen. Ok. Avan m ale, m ap di peyi an, mobilizasyon yo p ap kanpe. Mobilizasyon yo ap kontinye nan kat kwen peyi an. Radio Mega. Pèp ayisyen, jenès peyi an, klas mwayèn yo, swadizan klas mwayèn yo, chomè yo, moun ki nan geto yo, moun ki te nan prizon politik yo, moun sendikalis yo, ouvriye yo, moun nan tout sektè, pwofesè lekòl, moun ki se pwofesyonèl yo, avoka, medsen, pastè yo, nou tout, polisye ki konsyan de sitiyasyon an, nou tout nan kat kwen peyi an, tande rèl nou tout, men m ap mande nou, toutan Ariel Henry pa bese paviyon, toutan sektè ekonomik lan pa bese paviyon, m ap di nou, si Ariel Henry rete, si mesye bank yo reouvè bank yo, san ou pa di anyen, Radio nou mèt chache sèkèy mete lakay nou, nou tout pral mwen grangou. Pou m fini, m ap di Romanes, jodi an, moun k ap fè fuit an avan yo, altènativ lan, se pa anlè l ye non. M tande yon altènativ ki di Ariel Henry, Fritz Jean, e kiyès ankò? José Pierre Louis. Yo ta ri nou. Radio Mega. Yo ta ri nou, Romanes. N ap di pèp ayisyen an, nou demaske moun sa yo. E Romanes, lèt sektè prive voye bay Ariel lan, ki mande Ariel al korije sa minis afè etranjè l la di nan Nasyonzini an, pou nou menm, sa yo se fab. N ap di pèp ayisyen, avan m fini, Romanes, Radio Mega. Nou fè yon gwo viktwa diplomatik, pèp ayisyen. Pèp ayisyen, gouvènman Ariel Henry an, avèk loksidan, patikilyèman ameriken yo, yo t al chache yon men leve devan Konsèy Sekirite Nasyonzini an pou yo te vin arete moun sou baz teworis. Eben, Lachin, Larisi fè yon gwo bagay pou nou pèp ayisyen. Lachin, Larisi, mande Nasyonzini Radio Mega. Bay lis la pou yo wè moun yo avan. Alòske, Ariel Henry konnen, atravè rekòmandasyon bank yo, ki te mande pou yo ta arete lidè politik k ap ensite moun yo, pou yo ta arete lidè politik k ap pote vyolans nan peyi a. Yo te panse l te fasil. Otomatikman, Ariel Henry debake avèk minis afè etranjè l, avèk ameriken. Ebyen Larisi di non, nou pa ka fè bagay la konsa. Bay lis la avan pou nou wè ki moun nan Mèsi senatè, mèsi bokou. E mèsi. Kounye a m di tout moun, se pou nou konnen batay lan, se yon batay sou le plan politik, se yon batay sou le plan ekonomik, se yon batay sou le plan diplomatik. Pèp ayisyen pa gen anyen a kate. M vle rasire nou, nou gen yon lidè ki gen yon dimansyon politik, ke sou le plan ekonomik, batay l ap mennen, ke sou le plan politik, batay l ap mennen, e ke sou le plan diplomatik, batay l ap mennen. Mèsi bokou, senatè. Mobilizasyon ap kontinye nan kat kwen peyi a. Tout moun mobilize. Dyaspora n ap tann nou, mobilize. Mèsi anpil. Jean Charles.